Sa k nan panse w? Mèsi paske ou pa janm rate randevou ebdomadè sa a. Sa k nan panse w podcast disponib sou tout podcast platfòm yo. Abòne ak chanèl YouTube nou an pou w ka gade tout videyo yo. Lè w fini, pataje l ak yon zanmi. Mèsi. Byenvni. Byenvni, welcome a Sa k nan panse w podcast avèk JR Poet and Nixon Boa. Nou di w mèsi davans dèske w prete zye w, prete zòrèy ou pou w ka tande e gade nou. Nicky, my good brother from another mother, man. Sa k cho, sa k nan panse w, bro, sa k nan mwèl tèt ou. Nou anfòm, nou anfòm, n ap kontinye avanse, n ap frape avèk ane a la, dan dan, pou nou ka rive kote nou bezwen rive a, e pou ou menm, sa k ap fèt? Sa k cho? Men monchè, m pa konn, ou di dan dan, m pa konnen si te dan ble oswa youn nan yo. But nan, nou anfòm, bro. We, jan w di a, man, we are being relentless. We are being relentless. Mo pa w la, n ap domine, n ap domine nan tout etap. Allowing the Holy Spirit to move through us, allowing the Holy Spirit to kind of direct our steps, direct our ways. M panse ane sa, man, start on a good note. Gen moun ki ka tande, man, ane a kòmanse nan good note. Ti mesye a di ane a kòmanse nan good note. No, sa k bon pou ou a ka pa bon pou nou. Sa mond lan ba w kòm yon perspective that is good, that might not be what we see as good. Gen de fwa, you know, ou tèlman gen esperyans avè advèsite, Nicky, ke li vin switch into a good moment because God will work all things. All things. Ki vle di konsa, menm advèsite yo, menm move moman yo, Nicky, kounye a lè w gradye, Nicky, they become good moment, man. They, because kounye a you just, w ap mache nan, in the valley of dry bones, man. That's, and you, because you become the life. Paske kenenpòt kote, lè w konn ki pwòp tèt pa w, kenenpòt kote w step into, whether it's a adversity, whether it's a confusions, or chaos, uncertainty, because of what's within you, Nicky, lè w parèt, Nicky, fò ke tout bagay kòmanse viv. Yes, yes. M panse sa, sa w ap di la vrèman enpòtan, paske lè w fè eksperyans avèk Bondye, gen de klas ou gentan fè, ou pa wè pwoblèm lan ankò, ou wè objektif, man. Ou wè, you see purpose nan sitiyasyon w ye a. Gen gon moun ki ka rive yon kote la, li wè tout bagay tèt anba, epi yon lòt moun rive nan menm andwa sa, li di, wow, gon opòtinite la pou m fè limyè jayi, gon opòtinite la pou m fè lavi renye. M panse se yon mindset tout kretyen ta dwe genyen, paske ou gen limyè andedan w. Labib di w se sèl de la tè. Ou pa ka rive yon kote gen panik pou w pa ka bay espwa. Ou pa ka rive yon kote, tout moun nan tèt chaje, nan dezespwa, epi ou menm pou w pa ka bay ankourajman. Donk, m panse se yon mindset ke nou dwe genyen pou nou avanse. Paske, Jay, ap toujou gen advèsite nan lavi, ap toujou gen tèt chaje. Li andwa pa sa ou ladan l jodi a, li andwa pa sa egzakteman, men ap toujou gon bagay ki pou vle mete w down, ap toujou gon bagay ki vle pou jete w, se konba lavi a. Donk, si w mete w nan yon pozisyon kote w ap mache tou tonbe, donk, pa gen gran choz ou ka fè. Donk, se pou w ap mache avèk pa konfidans, se pou w ap mache an viktwa, se pou w ap mache, lè bri pye w ap vini, se pou pwoblèm ki devan w lan tranble. Donk, se la nou ye. Donk, n ap kontinye avanse. Oh, yeah. Non, yeah, nou bay ti sa k nan panse nou nan kòmansman, bro. E pou nou tranzisyone kote nou prale a, nan sijè nou vle pale jodi a, e m panse ke so far over the 2020, 26 so far, nou gentan pale de anpil sijè, you know, ki alinye avèk grandi, growth, grandi ou pou grandi. E m panse nou, sijè nou pral pale sou li jodi a, we talk about it so many times. But lè yon bagay bon, li bon pou repeat it. When something is good, you must be repetitive with it. You must be repetitive for it to kind of, like, you know, be inserted in the mind of other individuals. E ou menm tou, lè w repete l, ou remind yourself of what's important. You remind yourself of where you want to go. And so li enpòtan pou continue to repeat certain things that are good so you can continue to hear it. M panse ke sa k transfòme yon moun se lè y ap tande But se yon bagay w ap tande, but you know, we already know to be transformed, you have to be continue to hear the word of God. So, nou vle fokis sou ane a, Vision 2026, vizyon. You know, m panse nou pale sou sa, you know, 2025, 2024, but this is a new year and God is doing something new. So what is the vision that you have in 2026? Ki vizyon w gen pou 2026? Ki vizyon? Ki sa w wè? And m panse ke anpil de fwa ke when you look, when you hear the word vision, lè w tande mo vizyon an, diferan moun ka gen different perspective on what vision is. Nou gen plizyè, nou gen, you know, especially here in the States, there are people that do vision boards and things of that nature, pou cast their vision to, you know, where they want to be in a year. But what is true vision? E kisa vizyon? Ki enpòtans vizyon nan lavi yon moun? Se sa nou want to kind of quickly discuss, Nicky. Sa w panse, bro? Yes, monchè, m panse kesyon vizyon an se yon bagay, jan w di a, nou pale de li plizyè fwa, men li enpòtan, li enpòtan. Ou pa kapab avanse nan lavi pou pa gon vizyon. Si w pa gon vizyon, ou ka tonbe nenpòt kote. Men sa nou ap reyalize tou, JR, se ke anpil moun, anpil fwa nou fokis sou kisa nou vle, kisa nou wè, kisa nou konprann, men nou pa gade sous vizyon sa. E m panse sa vrèman enpòtan, paske gen anpil bagay ki ka ba w vizyon. Ou ka jis wè jan yon moun ap avanse bò kote w, epi se sa ki vin vizyon pa w. Ou ka jis wè jan mond la ap avanse, ou wè jan yon ti jèn parèy ou ap avanse, epi se sa k vin tounen vizyon pa w. M panse ane sa, ankourajman nou vle bay moun yo, se pou teste vizyon w. Sa w gen, mwen, m vle si ke chak moun gon bagay ki motive yo pou yo avanse, chak moun gon kote yo ta vle rive. Men kounye a, si w genyen sa, nou ta renmen ede w pou teste vizyon sa, pou tcheke otantisite l, pou wè èske se yon vizyon ki soti nan sous la vre. Èske se yon bagay ki worth the time pou w ap kouri dèyè l. Paske anpil fwa nou ap kouri dèyè de bagay, JR, epi ki pa alinye avèk purpose nou, ki pa alinye avèk objektif nou vre. Se sa fè anpil moun, ou ka akonpli de grandes choses, men ou pa, andedan w still rete vid. E anpil fwa tou, ou ka pa janm rive kote w vle rive a, paske vizyon an pa baze sou, vizyon an pa otantik. Donk, jodi a nou ta di, olye ke w ap kouri dèyè sa w wè a, gade sa w wè a, ki kote l soti, an nou teste l avan. Paske gen presyon sosyal ki ka ba w yon vizyon de lavi, ki ka fè w panse ke sa se bon moman pou m pran tèl ou tèl desizyon. Men, san w pa rann ou kont, li baze sou yon presyon. E si se sa ki ap gide vizyon w, si se sa ki ba w yon vizyon, mon frè, mwen garanti w ke ou mal pati. Donk, se sa m konprann nan zafè vizyon an pou nou antre nan sijè a. Yeah, I think you lay out righteously, put it that way. M panse ke sa w di a se enpòtan, because vizyon e pa sa w wè, se sa k andedan w lan. Vision, again, is not what you see, is what within you. That is vision. And it's need to be discovered. It need to be discovered in a sense for you to know what it is. You can never continue to move. If you continue to walk with your sight, you will never see vision. Si w kontinye ap mache avèk zye w ouvri, ou p ap janm wè vizyon. But pifò nan sosyete, pifò moun nan sosyete nou an ap mache avèk je yo ouvri. Because a lot of people think a person who cannot see, who is blind, is actually cannot see. Gen de fwa yon moun ki avèg ka plis wè ke yon moun ki gen de zye l. Paske vizyon ki andedan l lan. Ou konprann? Yeah, gen moun ki avèg, ki ka plis wè, ki gen plis perspective de vi an, ke yon moun ki gen de zye l nan tèt li. So, li enpòtan pou konnen ke vizyon e pa lè w ouvri je w pou wè yon moun ap fè yon bagay pou imite sa moun nan fè. Se yon bagay ki inik, ki andedan w, ki inherent. Nou pale de sa, se sa vizyon ye. Ki vle di li bezwen dekouvri. Ou pa kouri dèyè vizyon. Ou dekouvri vizyon. Ou pa kouri dèyè vizyon, ou dekouvri vizyon. Vizyon se tankou m te ka di se yon glimpse, sa Nicky di a, se yon glimpse de objektif ou. It's like a visual manifestation of your purpose. is, again, m a di konsa, se yon manifestasyon de objektif lavi w. So, it's physical, that you can see it. You know, yon egzanp m te ka itilize nan Bib la, se Joseph. Joseph ou jwenn wè yon vizyon, but vizyon sa, vizyon pa moutre w the process. Once you see your vision, but you won't see the process. The process is the step of trust. The process is the step of faith. Pwosesis vizyon ou son, ou bezwen lafwa. Ou bezwen konfyans. Konfyans nan kisa? Konfyans nan sous lan. Trust nan sous lan. Ou bezwen lafwa nan sous lan. Because vizyon pa depann de ou menm. Vizyon e pa ou fondasyon vizyon ou. Vizyon an depann de moun ki ba w vizyon an. Li depann de moun ki sou kote li souse a, nan yon sans. Se pou sa li enpòtan lè w ap gade vizyon pou, paske gen anpil moun ki kounye a ki ka gentan gen vizyon yo, the vision board, and it's great initiative that you take to do that. Paske gen moun ki pa fè l, Niki. But li enpòtan pou do it the right way. Paske jan Niki di a konsa ke ou ka fè sa chak ane, but you never feel fulfilled. Because you can be doing something good, but it's not the right thing, nan sans. M panse lè w ap chèche de vizyon pou, fòk ou konnen ke li pa yon bagay ki senp. Ni tou li pa yon bagay ki konplèks. Gen de fwa se nou fè l konplèks. Paske de, m te ka di de, the way that we are, our mind are compromised. Paske nou lead tèt nou, nou kite sosyete a se li k ap lead nou. Nou kite se trend k ap lead nou. Nou kite se kilti k ap lead nou. Nou kite se tradisyon k ap lead nou. Pwovèb 29, vèsè 18. Where there is no vision, the people perish. But he that keepeth the law, happy is he. So, ou ka wè la, nan vizyon, gon lavi la. There's a life giving in vision. But se pou sa li enpòtan pou dekouvri l, pou jwenn li e pou konprann li nan yon sans. Jan w ap di la, J.A., li fè tout sans li, paske si w pa gen vizyon, ou ka tonbe nenpòt kote. E nenpòt kote yo, li gen plis chans pou tonbe nan sa ou pa t planifye pou li a menm nan. Donk, se sa li ye. M panse fòk nou non sèlman genyen vizyon an, men fòk nou konnen ke vizyon sa, se yon vizyon ki soti nan sous la. Sa m vle peze sou li, jan ou menm ou reyitere l, m vle peze sou li ankò, fòk vizyon sa soti nan sous la. E m renmen jan ou t ap kòmanse la pou di ke se pa vizyon, se pa avèk je ou wè sa. Ou twouve sa ka biza. Paske lè w gen pwoblèm nan je, yo di w vizyon w pa bon. Lè w pa wè twò byen, yo di w pa gon bon vizyon. Men vizyon n ap pale w maten an, se yon revelasyon, se yon limyè ou genyen de objektif ou, de ki kote, de destine ou, de purpose ou, de sa ou genyen pou fè nan lavi. Donk sa, ou pa bezwen je pou wè l, okontrè, si w ap itilize je chanèl yo, sa ka kòwonp vizyon w, vrè vizyon w. Si w ap itilize je sa ou wè w genyen nan tèt ou yo la, sa ka fè ke ou pèdi wout vizyon w. Paske gen tèlman bagay k ap pase devan je w, gen tèlman de distraksyon, donk ou pa ka rely, ou pa ka fè fon, ou pa ka jis di se sa w ap gade yo, se yo menm ki pral detèmine vizyon w, ki pral detèmine ki kote w prale. Donk, m panse fòk nou vrèman pridan. Donk, jan nou t ap di a, Jay-A, nou ap kòmanse yon, nou gentan kòmanse yon nouvèl ane. Li enpòtan pou gen vizyon. Li enpòtan pou gen yon vizyon pou avanse. Si w ap avanse nan yon ane san vizyon, se tankou se yon lòt, se jis yon lòt ane, se yon kalandriye a jis chanje. Men an reyalite, pa gen anyen k serye k ap fè vre, paske ou pa gen yon vizyon. Donk, m panse vizyon an se li ki map ou, se li ki referans ou pou avanse nan lavi. E jan Jay-A t ap di a, vizyon an pa ba ou tout etap ke w ap pran yo, pwosesis la pou rive nan destinasyon sa a. Li pa ba ou l, men ou konnen ki kote ou prale. Lè w konnen ki kote ou prale, lè w konnen sa k devan w, lè w gentan gen yon imaj de sa w pral viv la, Jay-A, pa w ap pran yo, Menm si pye w ap tonbe nan labou, menm si w gen bèl ti tenis blan nan pye w, pye w ap tonbe nan labou, sa pa enterese w. Wout sa, ou pa ka pran, ou pa ka mete tenis blan non, man. Ah wè, sinon. Wout vizyon, wout vizyon, ou pa ka mete tenis blan, rad blan pou twò chèlbè, wi. Lè w nan vizyon, ou pa twò chèlbè, non. Lè w wè yon moun nan the true vision, ou pa p wè chèlbè l. Se yon gwo pawòl ou di la. Lè w wè yon moun nan true vision li, ou p ap wè se show off y ap show off. Lè w wè yon moun nan true vision li, li pa de tèt li. Lè yon moun ap travay pou true vision li. E pa yon moun k ap travay pou mete tèt li nan platfòm pou gen yon spotlight sou li, non. Pou gen anpil nan nou ki ka distract about the things that we are getting from the vision. Nou pa konnen sa k pli enpòtan, se the fulfillment of it. Se the fulfillment of the vision is more important than the things that the vision is giving to you. Sa vizyon an ba ou pou sustain yourself, to maintain yourself, is not what's important. What's important is what other people is getting from it. But I'll continue with that. I just wanted to make that point. Paske lè w nan vizyon sa, nan wout sa, Nicky, ou pa ka met tenis blan, ou pa ka met rad blan, ou pa ka twò chèlbè. Yeah, m konplètman dakò avèk ou. Paske lè w nan wout vizyon sa, se ou pa gade detay sa yo, ou fokis sou pwen kote ou bezwen rive a. But m itilize tenis blan Jay-A se son senbòl pou montre ke lè w nan wout vizyon sa, gen de bagay ki pa enpòtan pou ou. Jan kèk ti bagay ap frape w nan lavi ki panse ke yo ka fè w pè, e poutan se pa sa ki vrèman fokis ou. Jan lòt bagay ap vire bò kote w, se pa sa yo ki fokis ou. Lè m pale de tenis blan, bèl rad blan, gen de bagay ki atake w nan lavi ki panse se sa ki yon bagay pou ou. Men ofon, ou konnen kote w prale a pi gwo ke sa. Ou konnen kote w bezwen rive a, li pi gwo ke sa. Donk, ou pa rete fokis sou ti bagay pasajè, ou pa rete fokis sou sa moun ap di, ou pa rete fokis sou, lè yon moun gen vizyon, Jay-A, moun mèt pale, depi l jou jistan solèy kouche, sa se bagay ki regade w, moun nan fokis sou vizyon. Ou te mèt pale l mal, ou te mèt di ti mesye sa yo, m pa konprann sa y ap eksplike la, men nou konnen ki kote nou bezwen rive. Donk, n ap kontinye avanse, n ap kontinye frape jistan woche a bay dlo. Donk, m panse, Jay-A, m pa konnen si w gen plis bagay pou di nan fondasyon vizyon sa. M te vle avanse avèk kesyon planifikasyon, m panse ki vrèman enpòtan lè w gon vizyon. Paske anpil fwa nou jis gon vizyon, men lefètke nou pa planifye kòman n ap avanse nan vizyon sa, nou vin sanble ap travay alankont de vizyon an. Gen anpil moun ki gen de bèl vizyon, ki konnen ki kote yo dwe ale. Men, jan nou t ap di nan epizòd pase a, tankou moun nan ap travay kont sa li wè a, kont sa li konnen de tèt li a, kont don Bondye ba li, kont talan li genyen an. Donk, m panse planifikasyon se yon bagay ki vrèman enpòtan. Lè w nan vizyon, si w ap avanse san w pa planifye, w ap epwize, w ap bouke sou wout la. Tèlman w ap rive yon kote, w ap oblije chita paske ou pa planifye e pa yo. Menm si w andwa pa konnen egzakteman sa k ap rive, men li enpòtan pou w planifye. Li enpòtan pou w di m ap soti nan pwen A sa la, m ap rive nan pwen B sa la, m ap pran ti poz sa la. Fòk ou planifye kòman w ap avanse. Menm done yo, estatistik yo montre ke yon moun ki ekri etap, yon moun ki ekri objektif li, yon moun ki planifye pa li, ki planifye kòman l ap avanse according, yon moun ki planifye kòman l ap avanse selon objektif li, selon vizyon li. Menm estatistik yo, done yo montre ke 42, moun sa gen 42 pousan chans an plis pou li reyisi ladan l. Lè w planifye, JR, ou montre ke sa enpòtan pou ou. Lè Bondye ba w yon vizyon, lè w konnen yon bagay, ou gon bagay pou fè ki enpòtan, ou pa planifye l, nenpòt bagay ka pase, sa ka rive ke w jwenn tèt ou ap fè lòt bagay. Men si w planifye, ou gon fason ou di, m vle avanse nan sa, sa montre ke ou serye nan sa w ap fè a e ke menm tèt ou, sa ap konvenk plis pou di sa se yon pwojè ke m dwe avanse sou li. Donk, m panse li enpòtan, Jay. Yeah, that's very true. And I think to a point what Nikki is saying, m panse ke li enpòtan pou nou bay moun yo vèsè sa. In Habakkuk 2 verse 2 to 3. And the Lord answered me, write the vision, make it plain on the tablets, so he may run who reads it. For still the vision awaits an appointed time. It fastened to the end. I'm just gonna stop there. What does that mean? Ekri vizyon. Ekri vizyon. Because that's the first step of planning, is writing the vision down. The first step of planning is finding the vision, discovering the vision, and writing it down. Because the thing is, what you cannot see, what you cannot see, Nikki, if you don't make it physical, you really truly not gonna believe in it. Because we are physical creatures, although we are spiritual beings, but we conditioned to see the physical first. It should be just the opposite. We should see the spiritual, but we focus on the physical first. That's why it's important for men, for human being, to write their vision down and kind of and plan it and break it down in a sense. Because if you do not know where you, if you do not know where you're going, Nikki, if you do not know where you're going, you won't know the roads that will take you there. Si w pa konnen ki kote ou prale, ou pa konnen ki wout ki ap mennen w la. Wout, premyèman, vizyon an pèmèt di w kote ou prale an. Kounye a ou menm, based on the process, nan pwosesis la, nan sa Bondye revele pou a ou menm lan, li vin mete w nan sans, kounye a, I can order, he can order my steps. Because e pa ou k pral order your steps, no, it's God who will order your steps. He's the one that gonna kinda direct your step. But li enpòtan pou planifikasyon, and something very powerful Nikki said. Yon bagay ki vrèman, you know, sa w di a, li vrèman put it, bring, like, I mean, carry weight, is if you do not write it down, it show that you don't really believe in it. It show that you don't give it no importance. Ou pa ba l enpòtans. You know, sa ki vle di lè w pa bay vizyon, vizyon, because vizyon pa w, se yon glimpse again of the reason of your existence. Rezon ke ou egziste an. That's a glimpse of what the purpose of it. Because your purpose is the reason you exist, and the vision is the broad aspect of where destiny is laid for you. So therefore, si w pa ekri l down, ou pa, ou vin mete, ou pa kwè nan tèt ou. You don't believe in yourself. Because vision is what actually give you is the source of your confidence, your identity. Because san vizyon, w ap wè moun sa w pa vrèman gen hope. Because vision bring in a sense of hope, because vision give you what God promised for you. Even in the moment of your barren moment, in the moment of when you're in the desert, you still will know there's water ahead. W ap toujou konnen gen dlo devan, w ap toujou konnen gen rivyè devan, paske vizyon gentan di w sa. The vision already told you that. Because you know you're on the right, even though you're going through the desert, Nikki, you know you're going the right way because your steps are ordered. You're not gonna turn away and be discouraged because it's already planned, you already prepared for that. Because again, one of the P Nikki mentioned is planning, planifikasyon, preparasyon enpòtan tou, preparasyon mentally, physically, emotionally. But ou pa ka fè sa pou pwòp tèt pa w, se lè sa, le Sentespri, moun ki pa kwè nan Bondye, you need the Holy Spirit. You need the Holy Spirit to actually fulfill vision. Ou ka fulfill yon vizyon lòt moun. That's nothing. The hardest thing to do is fulfilling your vision. Ou ka toujou imite sa w wè. It could be a breeze for you. Because w ap imite yon metòd. It's a method. You see the method, you see the rubric of what somebody is doing, and you go ahead and copycat it. So that doesn't mean you are fulfilling your vision. Your vision is unique to you. And se pou sa m panse tankou when you talking about the source of your, you know, sa nou pale de disiplin, sous de disiplin nou, sous de estrikti lavi a, sous de, you know, m te ka di your wisdom, the knowledge of life, your understanding of life. Tout sous sa, they all coming from vision. Paske se vizyon ki pral chwazi zanmi pou ou nan planifikasyon ou. Se vizyon ki pral chwazi kote ou antre, kote ou pa ale. Because of your planning. because you know what your vision is, w ap di, ah, m p ap chak vandredi, chak samdi, chak weekend, m p ap pèdi tan m nan club. Ou konnen, se, again, jis pase yon moun asosye ansanm avèk ou, sa pa se vle di zanmi. Gen anpil moun ki rele asosye yo zanmi. Paske vizyon chwazi zanmi pou ou. Paske vizyon, moun ki antou ta sipoze alinye ak vizyon. If you spending 2, 3, if, let's say 5 hours weekly, ansanm, weekly avèk moun ki, whoever you spending like at least 5 hours with, that person should be at least aligned to your vision. Paske li pote yon enfliyans nan lavi ou. There's an influence that that person carry in your life. So se pou sa, mwen renmen sa Nikki di a, ou bezwen planifye. But I'll let you come in, Nikki, and I can. Yeah, monchè, sa w ap di la tèlman enpòtan, 'cause gen anpil moun, jèn gason, jèn fi ki gen de vizyon, ki gen de gwo bagay ke yo dwe akonpli nan lavi yo, men malerezman, antouraj yo retire yo sou wout sa. Paske yo gon zanmi ki pa ka ankouraje yo, yo gon zanmi ki pa ka ede yo avanse. M poko janm konprann, Jay-A, kòman yon moun fè gon zanmi, yon moun ou rele zanmi, ki pa ka ba w yon pawòl pou ede w avanse. Tout sa moun ap ede w fè, se bagay k ap ede w kraze tèt ou plis. Donk, lè w gon vizyon, jan w di a, vizyon an ede w chwazi moun ki ka ede w avanse nan vizyon sa, ki ka ede w avanse nan pèspektiv sa. Yon moun ki ka ankouraje w, yon moun ki ka wè lè w down, lè w pa santi w vle avanse ankò, ki ka ede w trennen pye w pou w avanse. M panse sa se yon bagay ki vrèman enpòtan, sitou nan mond n ap viv jodi a. W ap toujou jwenn plis moun ki ap ede w kraze pwòp tèt pa w, olye de moun k ap ede w konstwi tèt ou. W ap toujou jwenn de moun ki ap ede w kraze sa w ta dwe ap bati a, olye de moun k ap ede w, k ap di w, monchè, sa ou wè sa w ap fè la, tan sa w ap pran la, se yon tan pèdi, wi. M panse si w te aprann yon bagay nan tan sa, li t ap benefis pou ou. Donk, se nan mond sa n ap viv jodi a, w ap plis jwenn yon zanmi ki prè pou achte yon vè alkòl pou ou, olye ou ta jwenn yon bon zanmi ki di, a, m wè yon website la k ap bay yon kou gratis an liy. Sa w panse si w aprann sa, m ap peye sa pou ou. E sèlman 10 dola, m ap peye l pou ou. Non, w ap plis jwenn yon zanmi k ap pran 10 dola sa, ki pa menm pè pou l pran tout yon nwit pou l ap peye alkòl pou ou, pou ede w soti nan vizyon an, pou ede w soti nan trajektwa ke Bondye trase pou ou. E sa m panse se yon bagay ki vrèman enpòtan. Sa w di la, Jay-A, vizyon, chwazi zanmi ki pou alinye avèk vizyon sa pou ede w avanse. Depi ou gen de moun nan antouraj ou ki pa ka ede w avanse pou ale jan w dwe ale a, fò w kòmanse e fè yon chita pou gade si w ap avanse nan vizyon w, paske yon moun ki p ap ede w avanse, Jay-A, li pa ka fè pati vizyon w. Fòk ou chwazi avèk swen moun w ap mete bò kote w. E gon bagay ke nou repete la anpil, m vle fè yon ti soulinye sou li ankò, se ke lè w gon vizyon, w ap avanse nan vizyon w, li pa siprime, li pa elimine move kou ke lavi ap pote. Li pa elimine labou ki gen sou wout la. Li pa elimine dezè a. Se pa paske w gon vizyon Kanaran ki vle di ke w p ap pase nan yon dezè, ki pa vle di ke pye w pa pral blanch. Se sa fè Jay-A sot di talè a, moun k ap avanse nan vizyon, ou pa ka met tenis blan, paske kote w pral pase yo, Jay-A, wout ou pral pran yo. Ou sot pran egzanp Joseph la, m prèske gen garanti, si Joseph konnen li t ap pase tout peripesi sa yo, li t ap di Bondye, monchè, vizyon, vizyon sa ou mèt kenbe l. Mwen prèske kwè sa. M panse se sa k fè anpil fwa nou pa gen tout detay de wout n ap pase pou nou rive vè vizyon nou, paske si nou konnen ki koulè pwoblèm nou ta pral rankontre, nou te ka, antanke imen, antanke lachè, nou te ka di, oh, li pa worth it. But, vizyon gon kapasite pou chanje non sèlman destine pa w, men tout on jenerasyon, tout on, li gon, Vizyon se pa yon ti bagay piti. Se pa yon bagay, m panse, Jay-A, vizyon pa pou ou sèl. Vizyon se yon bagay ki gen kapasite pou transfòme tout yon jenerasyon, ki ka kite yon legacy. Vizyon se vizyon wayòm. Vizyon se vizyon, se jan moun yo, jan frè Gab te ka di, se vizyon èg, se pa ti bagay piti. Si w wè w gen yon vizyon ke w ka mezire nan yon vè dlo, li pa vizyon. Si w wè w gen yon vizyon ou ka mezire nan yon chanm kay, li pa yon vizyon. Si w wè w gen yon vizyon ke w ka mezire avèk yon senp mo, li pa yon vrè vizyon. Vizyon w ap toujou yon bagay ke menm ou menm, anpil fwa ou ka pa ka eksplike grandè vizyon an. Donk, m panse li enpòtan pou nou konprann li konsa, pou nou avanse de lavan. Big time, man. Li pa piti. Your vision is not small. M panse gen anpil moun ki pa konn sa, bro. See, the thing is, lè w jwenn vizyon, lè w dekouvri vizyon, Nikki, you will be the most, kind of, it will scare you. Your vision will put you in a place where li fè w kesyone tèt ou. Li fè w kesyone, m te ka di, posibilite ou, your possibility, li fè w kesyone capacity ou, li fè w kesyone knowledge ou, li fè w kesyone, you know, who you are as a person. Paske vizyon se yon mirror li ye pou ou. Se yon mirror li ye pou ou, because gen anpil moun ki pa ka wè tèt yo paske yo pa gen vizyon. Se nan vizyon ou jwenn refleksyon tèt ou. Se nan vizyon, because a lot of people you see that don't know themselves because they have not seen a reflection in themselves. Therefore, they have not find vision. W ap wè yon pakèt moun ap imite Nikki because again, they don't see themselves. Yo wè yon miwa yon lòt moun, yo kanpe devan yon miwa yon lòt moun. So yo pa wè tèt yo, yo wè lòt moun nan. That's crazy. So therefore, they're repeating whatever they see that person is doing. So it is important to understand vision is so powerful that you cannot waste your time in living somebody else's life. Ou pa ka pèdi tan w ap viv imite yon lòt moun. So where the trend, the culture, the tradition. Se pou sa, you know, and for me to get to the point, jan sa Nikki di of capacity. You need capacity. Paske vision requires, vision mande, kò mande fòk ou gen kapasite. Sa ki enpòtan nan sa, fòk ou vin mete, pote tèt ou vid, Nikki, devan vizyon. You need to bring yourself empty. You need to empty yourself for your vision to fill you up. Toutotan ou gen yon baggage lakay ou. Toutotan ou gen twòp bagay, ou gen, m wè sa m vle fè sa. M wè sa m vle fè sa. M wè moun sa fè sa, m vle fè sa. M vle fè on nan sosyete nou ye a, Nikki. M vle fè OnlyFans, m vle fè podcast. Bon, pa, vizyon pa, you know, m wè moun sa fè sa, m vle fè sa. Nou, and the thing is, m toujou di sa, sa n ap fè la la, nou pa menm vle fè l. But because we not, nou pa chase apre de yon bagay. Nou pa chase, e pa lajan k ap fè nou fè yon bagay. E pa, the thing is, once you see it, you are being influenced by the external part of vision, it's not your vision. Se sa k anndan vizyon, se pou sa vizyon bezwen kapasite. Se ki vle di konsa ou bezwen empty tèt ou de ego, ou bezwen empty tèt ou de pride ou, ògèy ou, ou bezwen empty tèt ou de bagay sa ou, de sa w panse, de your initial, the worldly perspective of life, the society, the system, the perspective of the system, you need to empty yourself of that because the vision that God has for you cannot, you cannot mesh with, compromise, be compromised with the world vision. It cannot, because you either be lukewarm, Nikki, or hot. You cannot be lukewarm. Either you cold or hot. Ki vle di konsa, they cannot mesh. The kingdom of darkness cannot be with the kingdom of light, Nikki. No. Ki vle di konsa, the thing is, if there's two vision that you will find in life. The vision that your original vision that God have placed and buried inside of you, and the vision that the world offer. Souvan, vizyon mond lan ofri, se vizyon ki soti nan wayòm tenèb. Se vizyon de distraction, se vizyon de destruction, se vizyon de confusion, se vizyon de chaos k ap lead you not into your destiny, but that leading you to your death. Even though, because that vision that the world offer, you will enjoy yourself. You will have the pleasure of life. Matter of fact, you will get everything that you want. That's the vision the world offer. Se pou sa ou ka gen tenis blan nan vizyon mond lan ofri. Se pou sa ou ka chèlbè nan vizyon mond lan ofri. But nan vizyon ki anndan w lan, ke Bondye antere andedan w lan, li mande w pou pote yon kwa. Li mande w pou simi tèt ou. Li mande w pou vin yon sèvitè, Niki. Li mande w pou vin gen yon sans de sakrifis nan tout sa ke w ap fè. That's the vision. Because vizyon ke ki anndan w lan, ki antere anndan w lan, li pa de tèt ou. E se pou sa li bezwen ankò, Niki, kapasite. You need capacity of emptying yourself. You need to do that. Because again, ou pale de, it's not a small. Vizyon an pa piti, Niki. Because your vision is God size. It's God himself. Se yon wayòm, e pa kenenpòt de wayòm, se yon wayòm de, the kingdom, the king of kings, Niki. The lords of lords. Sa se vizyon ke ou carry an. Sa ke vle di, e pa tout moun ki ka pote l, Niki. Moun ki ka pote vizyon sa, se moun ki give up themselves. Moun ki ka wè vizyon sa, se moun sa ki mete tèt li, simi tèt li, ki pozisyone tèt li, ki poste tèt li, ki koube fas li. Ou p ap janm, anybody who's walking with their chest out, Niki, ki believe that they are everything, they not in the path of vision. Because the King of Kings stepped down his throne, Niki, to come to serve, not to be served. That's vision. That's vision. The vision is emptying yourself of that capacity, Niki. Because twa mo m ap itilize, Niki, right here. Paske m panse nou itilize mo sa yo the last time we spoke on it. But I want to remind people. Your vision is supposed to be transferable. Jan Niki di a. Vizyon ta sipoze transferab. Sa m vle di de sa? Vizyon pa pou ou. Vizyon se pou lòt jenerasyon an. Pou lòt jenerasyon an ka jwenn yon fondasyon pou l kanpe sou li. Vizyon se on, it's a foundation that you establish for the next generation. If your vision is not transferable, Niki, i pa yon vizyon. Si ou wè vizyon pa transferab, pitit ou pa ka kanpe sou li, ou pa, e pa on, sa vle di konsa, si ou wè ou pa, tout kote, pa egzanp, Niki, si ou wè ou pral on kote, Niki, ou pa ka mennen pitit ou, m ap redi sa ankò. Si ou wè ou jwenn tèt ou on kote ou pa ka mennen pitit ou, sa pa vizyon. That means it's not transferable. Your children cannot see what you're doing. Cannot be involved in what you're doing. That means it's not transferable. W ap imite trend. Dezyèmman, vizyon bezwen transfòmativ. It need to be transformative. Ke vle di konsa, si ou wè ou nan pwòp vizyon ou pa transfòme, Niki, ou rete menm moun ou te ye yè a, you're not taking the step of progress, Niki, ou rete nan menm kondisyon an, ou rete nan menm sikonstans lan, ou renmen menm bagay la, pa gon transfòmasyon k ap fèt nan lavi w, Niki, that's not vision. E si w parèt on kote, Niki, ou rete on kote, ou pa, moun ki antou w p ap transfòme, you're not living vision. Non sèlman vizyon ta sipoze transfòme ou pwòp tèt pa w, lè w step in some places with your vision, Niki, sa ta sipoze transfòme moun ki antou w tou. Ou, si moun yo, paske sa vizyon pral fè, Niki, li kreye yon bagay estrikti pou ou nan lavi w. E tout sa pa pou ou, Niki, tonbe. Everything, everyone that is not accordingly, Niki. Paske, ah, zanmi sa pou, ah, m pa renmen jan misye ap move la non, men genlè misye twò dwat pou mwen. Zanmi sa ap ale. Ke vle di, vizyon mete on pou, for your life to be transformative. Dènye, twazyèm. Vizyon ta sipoze transandan. Se pa sa mo a, Niki? Transcendent. Vizyon ta sipoze transandan. Paske, anpil nan nou ki nou jis wè sa nou wè. Nou jis dream what we see. That's not vision. That's not vision. It's supposed to be transcendent. Your vision should be big enough, Niki. It's beyond the range of your normal human experience. It's supposed to be in the range of beyond the normal human experience. Ke vle di pa gon lòm ki eksperyans vizyon yet. Because you the unique one that bring it in, you, se ou k ap entwodui l a mond lan. Your vision should be the one. And if you see, if you imitating something, if you copying someone, ou p ap janm jwenn vizyon pou entwodui l a mond lan. Ki vle di konsa, you will never introduce yourself to the world. You just introducing somebody else you know. Pifò nan nou ap entwodui on lòt moun ke nou konnen, on lòt moun ke nou wè, olye ke nou entwodui tèt nou a mond lan. M ap redi sa ankò. Pifò moun mwen wè nan rezo sosyo ap entwodui moun yo wè sou Facebook lan, y ap entwodui moun yo tande de yo a, olye ke yo jwenn tèt yo pou yo entwodui tèt yo a mond lan. Do you know that most people will die, Nikki, and never introduce themselves to the world? Yeah, unfortunately. And never introduce their vision to the world. Because we are conditioned to live the vision of the things that we see, the world vision, olye ke nou viv the kingdom vision. The unique kingdom vision that God placed within us, nou bypass li, nou forfeit li pou nou viv plezi lavi a, the world vision. M ap di, fini avèk vèsè sa pou Nikki ka finalize here, which is how the God-sized vision, the vision that you and I should have, the vision of you and I should kind of pursue after. It's not what we see, but rather what is beyond our sight, Nikki. E mwen ankouraje sa. Because not everything you're doing is good. I mean, everything that you can be doing is could be good, but it's not the right thing. Nan 1 Korent vèsè 2, 1 Korent 2, vèsè 9, li di, menm jan sa te ekri nan liv la, bagay pèsonn pa janm wè, ni pa janm tande, bagay ankenn moun pa janm mete nan tèt yo, se sa Bondye pare pou moun ki renmen li. M ap di sa ankò. Menm jan sa te ekri nan liv la, bagay pèsonn pa janm wè, ni pa t janm tande, bagay okenn moun pa t janm mete nan tèt yo, se sa Bondye pare pou moun ki renmen li. Ki vle di konsa, eyes have not seen, ears have not heard, neither have entered into the heart of men the things God have prepared for those who love him. Ki vle di vizyon, poko gon grenn moun ki wè l, poko gon moun ki ka panse de li, poko gon moun ki ka imajine, menm ou menm poko ka jwenn li paske ou poko jwenn sous ou. Monchè, m panse gon moun k ap tande la ki bezwen dechaje l de tout sa mond lan ranpli l. Gon moun k ap tande la, on jèn gason, on jèn fi, ki bezwen empty tèt li, ki bezwen retire tout salte ke mond lan mete andedan l pou vizyon l ka jwenn plas. Gen anpil moun k ap struggle jodi a la, se paske yo gentan ranpli avèk vizyon mond lan. Gen anpil jèn gason ki wè y ap avanse nan laj, men yo pa wè kisa y ap regle nan lavi. Se paske ou plen avèk vizyon mond lan. Ou bezwen dechaje tèt ou. Ou bezwen dechaje lespri w. Ou bezwen dechaje tout, ou bezwen dekonstwi tout sa ke mond lan konstwi nan ou pou kite vizyon konstwi lavi w pou avanse. M panse gon moun ki bezwen tande pawòl sa, Jay-A, mwen kwè ke gon moun ki kanpe yon kote jodi a, ki panse lavi fini pou li, ki panse ke l pa itil nan sosyete a, ki menm anvi touye tèt li, paske li panse l pa itil. Men l gon vizyon andedan l. Li gon bagay ke l wè, ke li pa ka kwè. E jodi a, se moman m panse pou dechaje, pou retire, pou empty tèt ou, pou soumèt tèt ou, pou w ka antre nan destine w. Si w se moun sa k ap tande jodi a, nou envite w, si w poko fè sa, bay Jezi lavi w. Se premye pa pou antre, pou dechaje tèt ou. Tout tan w ap mache avèk gwo kòlèt, jan Jay-A ta di w, chest ou anlè, w ap mache avèk gwo kòlèt, se frape, w ap kontinye frape nan mi, se kontinye w ap kontinye e kase pye w nan wout la. Men lè w dakò mache avèk Jezi Kris, ou chwazi wout ki gen pikan an, se vre, men ou gon moun ki ap fè wout la avèk ou. Ou gon moun k ap dirije pa w. Ou gon moun k ap di leve pye w la, pa fè sa, pa rantre la, pa don't do this. Donk, m panse ankourajman sa enpòtan. M anvi ajoute, Jay-A, ke yon moun ki ap avanse nan lavi san vizyon, se sibi w ap sibi lavi. Men lè w ap avanse avèk vizyon, w ap konstwi. W ap avanse avèk yon konfidans, w ap konstwi menm. Menm ou menm, ou andwa pa menm konprann sa w ap fè a. Ou andwa pa menm ka eksplike l. men w ap konstwi, w ap avanse avèk yon konfidans, ou p ap sibi lavi, ou pa jis rete la yon moun k ap pran move kalòt nan men lavi, men se ou menm k ap bay leton pou avanse. Donk, se mo sa m te genyen pou ou maten an, JR, à vous l'antenne. Yeah. That's it. Impact, influence. Impact, influence. Impact, influence. Be the influence. Be the one that impact. Leave your imprint. Sèl vizyon ki ka pèmèt ou fè sa. Pou kite imprint ou, pou gen yon impact, pou gen influence, e pa social media influencer yo non. Talking about kingdom influencers, vision influencers, those that keep an imprint, ke legacy, 100 years, si Jezi poko vini, 100 years later, your name is written. That's vision. Vizyon monn lan, Niki, sèl kote non w ap ekri, se nan, se in this world. They will know you in the world, but the world will pass away. But the vision, the kingdom vision inside of you, ki andedan w, ki antre la, vizyon wayòm la ki andedan w lan, kote non w ekri, se nan syèl la. Ki vle di konsa, it remain there. That's the difference. That's the difference. That's what you're fighting for. So, nou ankouraje w, detere vizyon, dekouvri vizyon, chèche vizyon an, make it plain, write it down, plan and prepare, and let people, entwodui moun yo a tèt ou, entwodui moun la a tèt ou. This is who I am. Let me say this with me. Let me reintroduce myself to you world. Lè w jwenn vizyon, di sa, let me reintroduce myself to you world. Sa se ou menm, sa se pou ou. Sa se pou ou. Ankò, se JR Poet e Nixon Bora. Pa bliye like, subscribe, pataje e let us know your feedback. Ke Bondye beni w. God bless. Sa k nan panse w? Tanpri, abòne ak nou sou Apple Podcast, iTunes, Google Podcast, etc. Mèsi.